Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Kote l ale papa, l ale, l ale. Nèg yo jwenn wi papa. Wi yo jwenn. E kounye a sa n ap fè? N ap pran. N ap pran youn nan de nèg sa yo. Youn nan de nèg sa yo. Ebyen sa pou n fè yo pase fò dyab la bwè. N ap pran youn. N ap pran youn. N ap retire yo pou nou pran youn. N ap rele lwa. N ap rele. Nou konn sa n ap fè. Nou konn sa n ap fè. Paske si lòt la ale, nou pa ka rete konsa non, fòk nou fè youn. Nou pral rele lwa. Depi bagay yo bon. E vre menn. Ah monchè, afè mache papa. Monchè, bat kò non papa. Se aprè prèv wi patnè. Si w panse manti m ap ba w, m pral montre w. Ah mwen m pap ba w manti, m gen bagay nan men m wi frè. Sa prèske plen menn, vre menn, vre. Oh! Prèske plen vre papa. Pa pale, pa pale, pa pale. Anben sa va fè, nou prale menn. Monchè, nou prale. Nou prale, kounya nou pral fè. N ap beni, m panse, n ap jis sèlman beni, beni pèp la. M pa konnen, misye te ban nou randevou 3 jou. Nou prale. Bon bagay kit si règleman se règleman. Men, Christelle! Nou prale! Monchè, m p ap pale mwen menm. M p ap pale non. Ah monchè! Serye menm. M ap sezi. Oh! Yo mache pi rapid tande. Mwen m p ap mache avèk yon kò patnè. Bon menm sekirite m pral genyen. Bon lè m di w sa, gade, zo a Elix. Ayy, m pa manti patnè. Bon jan pou ye l. Kote mennen m la a? Monchè frè m. Pa t mennen m la papa. Ou wè bagay, ou wè bagay, pandan n ap, ou wè pandan w di sa, bagay Bondye sa tou. Bondye tèlman mache lan. Mwen nan legliz mèt la m ap mal pase. Papa. Wi. Ou gen lajan sou ou. Mwen byen rèd la. Nou gon jan w antre. Bonè wi nan lakou a. Oh. E la mesye. Banm fè l. Bay fòk li mesye. Nou vin kote papa a la. Oh, la wi. Se la? Ok. Ap tann li. Rele l, rele l, rele l, rele l. Papa! Moun m t ap mande pou w la wi. Papa a ye. Anpil respè wi papa. Papa. Respè wi. Gason gason. Gason. Granmoun se granmoun. Nou jwenn. Bon respè. Nou vin lakay ou la. Nou jwenn. Te ban nou randevou. Nou vin kote w kounya. Ou di nou kisa pou nou fè. Non, nou vin nan randevou. Nou vin nan randevou, te di. Nou ban nou randevou 3 jou. Fò nou jwenn. 3 jou, kounya nou vin lakay ou, kounya pou di nou kisa pou nou fè. W ap rele espri a pou nou. W ap rele espri a pou nou. Papa! Gason David, papa! Gason, nou vin pran. Wi. Nou vin kote papa, nou jwenn. Nou jwenn? Wi. Nou te vin chèche papa, nou jwenn. Jwenn. Ou te di n tounen kote w nou vini. Wi. Men sa nou jwenn nan papa. Evite zebam nan la. Oh! Wi. Se sa. Wi. Gason m, nou jwenn. Wi. Nou jwenn. Nou jwenn papa, nou jwenn. Nou jwenn. Wi. Ban m beni pou nou. Ale. Ay rich. Ay byen pase. Ay byen pase, papa. Ay byen pase. Fè sa nou vle avèk lajan. Fè sa nou vle, achte machin, achte kay, fè sa nou vle ak kòb nou. Ok, ok, papa. Papa, nou pa gen okenn randevou, bagay ankò. Fò nou vin sa nou, fò nou vin vizite, vizite. Non, bon, pitit fèy se pitit fèy. Pitit fèy se pitit fèy. Ay jwi, ay jwi. Anpil respè, papa. Anpil respè. Ok, papa. Mesye. Bèl fanm! Mache pa gad dèyè non, mesye. Ok, ok. Pa gen pwoblèm, bèl fanm. Ok. Mwen Jezi, yon konfyans ki san mezi. Yo kapab pa janm tonbe, delivrans yo asire. Ak konfyans nou va mache, ak konfyans n ap triyonfe, ak konfyans jiska lafen. Bondye ka louvri chemen, ak konfyans nou pral mache, ak konfyans n ap triyonfe, wi. Ak konfyans nou va mache, Bondye va louvri chemen. Nou ki mete nan Jezi, yon konfyans ki san mezi. Yo kapab pa janm tonbe, delivrans yo asire. Ak konfyans nou va mache, ak konfyans n ap triyonfe, ak konfyans jiska lafen. Bondye va louvri chemen, ak konfyans nou va mache. Ito. Patnè m, frè m. Mesye, mesye, rete, rete nan wòl nou, mesye, rete nan wòl nou. Paske nou sòti n al vann mwen deja pou nou gen lajan. Men kounye a, non, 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 pa ban m lanmen, papa. Sa koute se pa pran nou vin pran m. Monchè, pa ban m lanmen, frè m. Kisa w ap di konsa? Ann ale, ann ale kote avè m, nou vann mwen pou nou gen lajan, mesye. Se Bondye ki tire m kote m te ye a, wi. Kisa w ap di konsa? Mwen menm mwen bon, wi. Ou bon. Ah, monchè, oh. Mesye, nou fin vann mwen pou nou gen lajan, n ap di m nou bon. Mwen menm mwen bon, wè, wè. Oh! Wi. Sa k pase menm? Mwen bon, papa. Apa w jwenn lajan? Non, e pa serye, Gito. Nou menm se paske nou te sousye. Ou mèt manyen, ou mèt manyen. M pa manyen lajan sa, papa. Bon, nou ka bon. M pa manyen lajan. Non, m pa manyen lajan. M pa manyen lajan. M pa manyen lajan. M pè. M pè. Non, ah, ba misye bagay pou l kenbe lakay li. M pè. Kenbe sa nan men w, men. Mesye, m pè. Non, ou mèt pran l. Se nou k ban mwen, mesye. Se nou k ban mwen. Se nou k ban mwen. Gito, on kote, ou konn sa k pase? Nou pa bezwen konnen kòman sa te pase. Ou menm, bò kote nou, w ap byen pase. Enben, mesye. Mwen p ap rete, non. M kontan, mesye. Ale, wi. Ou wè la, bon, ban m di w, ou wè la, pase m pase la, ou wè sa la, la, on edifis nou ye la. On edifis, wi. Antoulèka, mesye, nou byen bagay, wi. Non, pa gen pwoblèm. Nou prale. Ou pase tou, monchè, ou pase. Depi m bon, bon. Bondye te mete m deyò, patnè pa m. Ok, frè pa m. Mèsi, frè m. Ale, ale. Wi. Mèsi, Jezi. Mèsi, papa. Mèsi. Mèsi, Bondye. Se nèg yo gen lajan, mesye. An, e sa k fè nèg yo ta vann mwen pou yo gen lajan? Bondye pi fò.